Good money, lamoun, dollar morning, lapèsòn. Men zen. Nou tout konnen nou nan moman Pak. Li trè enpòtan pou nou kapab konnen kòman Jezi te fè fèt. Ou te mèt pale. Se te yon fi yo te rele Mari ki fèt nan peyi Galile. Kidonk, nasyonalite fi sa se yon Galilolyèn. Sa fèk vini. M di w, sa fèk vini, tann. Kijan? Fi sa fèt nan ane 2004. Kidonk, fi sa gen 4 an. Li vin kwaze ak yon nèg yo rele Jeziliòs ki fèt nan peyi Pak, kidonk, nasyonalite misye se yon Pakelyen. Sa se fòs nèg ki konn ap pale anpil la. Misye li menm li fèt nan ane 1999, kidonk li gen 99 an. Yo vin mete ansanm, yo fè Jezi. Kidonk, nasyonalite Jezi se yon Pakelyen Galilyen. Ou si? An verite, an verite, sa m ap di a la, manti wi! Al li labib nou tande. Baba!